Honneur et mérite décerné à Batista Saint-Urbain Ligenzi, dit Baki, fils authentique de la ville des Cayes, pour son talent et son exemplarité dans l'industrie musicale. Baki, Zèklè Gwoup Fanm nan Sid ap remèt ou plak sa. Paske ou fè valè nou nan tout sans. Ou fè valè moun Okay. Nan non moun Okay, nan non Zèklè Gwoup Fanm nan Sid, n ap remèt ou plak sa. Aplodi, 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 aplodi. M panse se yon plak byen merite. On donne à César ce qui est à César et à Dieu ce qui est à Dieu. Fè foto, fè foto, fè foto. Toudabò, se yon onè. M pwomèt ou m pral travay pou m ka kontinye fè valè nou. And depi yo wè m, yo wè Okay, depi yo wè m, yo wè vil mwen, yo wè chak grenn nan nou. Donk, m gen tout enterè pou m byen reprezante nou. And m ap travay pou nou. And mèsi anpil pou rekonesans sa. And m pral avè l tout kote m pase pou m fè konnen ke vil mwen ban m kle a, sa vle di m ka reprezante l tout kote m pase paske yo konnen m ap byen reprezante l and m p ap fè nou wont. Mèsi tout moun ki kontribiye a sa and n ap fè foto, plede fè foto, poste sou stati, men m pral fè djòlè. Avèk bagay sa yo pa ka arete m nan vil la depi m annik montre l. Men m gen zèklè. Anpil love. So ann fè anpil foto, zèklè mèsi anpil, yon pakèt bèl medam, yon pakèt bat bravo pou yo mwen silvouplè, silvouplè. Bagay sa pa fèt souvan men lè m jwenn li m pwofite. Egzakteman. M panse nou konnen atis yo, yo apèn antre, yo fatige, yo grangou, fòk Tchòbòl bòy al kay matant pou l manje pwason. Si gen moun ki gen kesyon, jounalis ou pa, m panse Agan gen yon bagay l ap di. M salye tout moun ki la, se Agan, Radyo Makaya Okay. E m gen yon kesyon pou Steve, paske moun yo mande pou l pale. 1 plis 7 sa vle di? Pale klè. Yo, m te ka reponn men m grangou granmoun. M pa sou reponn kesyon jodi a. But, sèl sa m ka di, m kontan la, ou konprann sa. Lè m fin manje, ou ka tcheke m, m ap ba w repons. Men la, kounye a la, moun pa poze m kesyon, se pa manje y ap ban mwen, tande. E nou gen moun ki Steve di depi l grangou moun pa poze l kesyon. Ok, m ap salye tout atis mwen yo la, espesyalman Baky. Atis pa m nan, atis kè m nan. Men m te vle poze w kesyon apremidi a. Yo di sa. Anpil fanatik yo bezwen konnen. Nan mizik ou te di nan 5 an w ap majistra Okay. Kisa w kisa w vle di oubyen ki swit ou bezwen fè ansanm avèk sa ke w te di a? Nan 5 an w ap majistra Okay, ban nou plis apwofondi de sa nan mizik ou te di la. Yeah. Ban nou yon ti ide. Bon, m panse, m fè yon kalkil m wè m pa oblije nan politik pou m ede vil la, ou konprann, Ayiti. M ka still Baky, m ka still ap fè mizik epi m still itil kominote a, m still itil vil la. And kòm nou konnen kijan politik peyi a yon ti jan, yon ti jan ye, so m pa vle twò enplike epi apre sa pou lanmou n gen pou mwen an, respè n gen pou mwen an pou m pèdi l. Donk, kite m konsa toujou, epi nan 5 an ankò, m va gade si m pa majistra. W ap byen pale. Men m pwomèt nou tout sa majistra ap fè depi m gen pouvwa m ap fè yo. Ok, mèsi bokou. Alò, m ap salye tout, m ap salye Baky, m ap salye pou bèl pwojè sa. Anpil felisitasyon man. Rap ap rete rap, chante ap ret chante, e tout moun okay ki la kapab konstate se tou senpleman le retour triomphal de Baky dans sa ville natale. Baky, chapo. E chak moun ki la, kanpe an bon 286. Nan, mwen felisite chak grenn moun ki la. Alò, ou soti de bèl pwojè, ou vin la jodi a kote ke ou nan, ou lakay ou. Nan kisa aktivite sa w ap fè lakay ou jodi a, ou santi ke li vini, kòmsi, nan ki nivo sa li enpòtan pou ou pou fè yon aktivite konsa lakay ou jodi a? Nan ki nivo li enpòtan? Di, jounen jodi a, poukisa ak santiman m anbake avèk Baky, avèk Steve, ok. M se avèk anpil kontantman. Poukisa? Paske mwen menm, filozofi pa m, se ke depi youn ap avanse, e nou tout sipoze mete men pou nou avanse avè l. Poukisa? Paske se paske lè travay l ap fè a, li kite teritwa sa, ki se Ayiti, l al yon lòt kote, se pa sèlman pou li menm li rive, li rive pou kote l soti a, li rive pou peyi l, li rive pou zanmi l, pou fanmi l. So, nenpòt moun m ap travay avè l ki ap fè yon bon travay, tan ke m gen posiblite a, m ap toujou akonpaye l. Donk, m avèk Baky rèd rèd. Epi Baky ap mennen lapè. N ap di Tafa mèsi, n ap di Tchòkòl mèsi, n ap di Steve mèsi, paske yo gen yon pakèt lòt bagay yo te ka fè pou jou an, men yo chwazi anbake avèk frè yo. N ap di tout moun ki la mèsi paske yo te aksepte patisipe avèk nou. M panse nou ka konprann atis yo, yo fatige, yo fò yo deplase pou yo al manje. E Zèklè Gwoup Fanm nan Sid ap di nou mèsi paske nou te fè deplasman. E m panse yon sèl randevou genyen demen, se apati de 4 è nan Kolèj Sen Jan. Tikè yo toujou 1000 goud nan pwen de vant yo, ou menm ki bezwen tikè pase nan Anflannè Store, nan La Cayenne Bar Restaurant jiska minwi. Mèsi tout moun, a demen. Tèlman gen malè ki rive mwen. Tèlman lanmou matirize mwen.